Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni e m ap mande w pou w kapab abòne epi peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo ou kapab jwenn li. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin moutre w kijan w kapab siprime yon videyo ou lage sou TikTok. Ou ka fin lage videyo a sou TikTok, lè w fin analize videyo a, swa w wè l gen yon erè oubyen ou pa renmen videyo a, ou vle siprime l, jodi a nou vin moutre w kijan w kapab fè sa. Ok, n ap pase nan videyo a dirèkteman. Talè, talè, talè. Avan nou antre nan videyo a, n ap mande w pou w kapab fè yon ti egzèsis avè nou tou kout. W ap just gade anba videyo a pou yon kote ki make s'abonner oubyen subscribe, w ap peze l epi w ap mete l sou tout. Epi ann ale, like videyo a. Ann ale. W ale nan TikTok ou. Aye sou paj mwen mwen ye la. Lè w rive sou TikTok ou, klike nan videyo a. Lè w fin klike sou videyo a, klike sou 3 ti pwen anba sa, anba kote ou konn fè kòmantè a, ou klike l. Epi, l ap ba ou konsa. W ap wè gon kote ki make enregistrer la vidéo, ou glise l. Wè, nou wè, m avanse l konsa, w ale jis dèyè, w ap wè l make supprimer, epi ou siprime l. Supprimer. Ok, se konsa w kapab siprime yon videyo sou TikTok. Pa bliye abòne a chanèl la, paske gen de videyo trè enteresan k ap vin dèyè, nou pa ta renmen w pèdi youn. Tchaw tchaw, n ap tounen pou yon lòt videyo.